pouse l, sa w fè? C'est mon tour, c'est mon tour. Ban m, ban m. Ban m la, ban m pouse l. Ban m pouse l. Yo, rete w ap fè menm. San respè menm. Bon, PDG. Mwen menm la, fò m pale. Yo di 8 è, men kounye a li 1 è ki pa manke. Pa kab, pa kab. Menm pa fè w ap wè. Detrave. Wi, sa pa sot nan ou menm tou non. Wi, kantite tan w pran nan fè sa pa sot nan ou. Se nan yon enstitisyon w ale ou di ou fonksyonè. Wi, pa kab fonksyonè non, ban m. Wi, mwen pa p rete. M pa p rete la, pi tou gen de bagay ki vin tèlman rive pran mwen. Gen de bagay kòmsi ou pa, ou wè yon boutèy la, w plen boutèy la, men deja ou konprann sa k rive o final lè l fini. Ou konprann? Gen bagay nou p ap ka aksepte l. Mwen, se pa mwen menm m p ap ka aksepte l. Paske si w konnen ou potko prè pou fè sa w ap fè, w pa t sipoze fè m deplase vin chita la. M gen plis ke 1 è tan depi m chita la. Non, si w konnen w pral labank, w ap tann lè w sot labank, w ap fè nou vin la. Ou pa ka fè nou vin chita la fè tout tan sa. Yè m fè jounen san manje, jodi a m vin la ankò, depi m maten konsa chita ap tann ou, l pa bon konsa. Mwen m deziste mwen menm. Di yon mo, di yon mo de. Ou pa ka vale tout bagay. Blame PDG. Li mèt la pa pale, l ap oblije di yon mo paske m p ap kapab. Konsa, chak jou konsa, w ap rele moun fè vin chita tann ou, epi ou tann ou pou granmèsi, ap pale 2 zèdtan, 3 zèdtan, se pa l nan ye. Jodi a, li kraze piti aske mwen pou achte sa ankò. Bon, wè kòman misye frekan. Sa n ap fè nou mon? M ap jene mwen menm. Baz. Pa kraze moto a non PDG. Sa k pase la? Yo di yo te arete PDG anndan. PDG a genlè pou nou. Yo te arete w PDG? Depi a 8 è, 8 è. Mwen, men de 4 è m la. Depi a 6 è m leve wi. Ase Keisha, ase, ase. Ou ri twòp. Ou ri twòp. Nou di non! Nou di non! Nou pa ka bay misye kèk mo blesan pou pati. Nou pa ka pèdi. Bon PDG, aprè tout sa yo di w pa janm pale. Mezanmi son prank wi mezanmi pou bagay serye non. PDG a gen tout rezon l pou l meprize nou. Son prank li ye wi. Dakò on prank. Li gen tout rezon l pou l meprize nou. Men kisa nèg la pral di? Bon l wè lantò n ap Kisa w ka di nan sa PDG? Tout sa nou di gen rezon nou. Wi. Lè m vini m jwenn yon desizyon deja pran, w ap tande m sesi. Si pa egzanp depi m vini m tou jwenn yon desizyon deja pran, m garanti w m p ap pran nenpòt sa. Paske m jwenn tout moun nèt avèk desizyon. M jwenn tout moun nèt avèk desizyon pou yo kanpe sa. Wi, nou pa kapab konsa, li pa bon. Si omwen nou te mande dyalòg, nou te mande eksplikasyon, nou te mande tout sa yo, gen yon ansanm de choz yo te ka di, men si m vini m jwenn Patrick bay desizyon, Fredly bay desizyon, Baz, mwen menm mwen gon rezon menm, ou wè sa tou. M dakò. M gon rezon pa paske m vin la pou m prèske pa wè. Hein? Kòman? Kon moun ki te rele w. Fabiola, m poko jwenn mesye a. Ou konnen sa k fè m mal PDG? Ou konn sa k fè m mal? Se paske madanm mwen ap jwe pati sa ansanm avè m. Li gon timoun. Ou wè sa m di w lan? E nan men moun li kite timoun nan. Epi m te vin la. Ou wè sa m di w lan? Epi m te vin la. M ap di nou yon bagay. M ap di nou yon bagay. Gon bagay k ap fèt la, m pa gen pyès kò pou m regle. Ou konprann? Sa vle di, tout desizyon ki pran, fòk. dakò pou m pase anba. Ou konprann? So, 3 minit tou nèt, yo definitivman di yo p ap ka rete. W ap tann ankò, men bon, m M pa ka di anyen. Mwen panse mwen menm sèl. Men fòk gon eskiz pou prezante, ou pa ka di w pa fè anyen. Talè, m swete ke n te kòmanse konsa. M vini, m sèlman jwenn yon chay blam ki tonbe epi ki di nou pa kontinye ankò. Sa vle di pa gon moun ki di konsa, PDG sa k te pase w? E kòman fè se jodi a w al deside? Bon, ok, ok, PDG, sa k te pase w? Sa k te pase w, PDG? Se ou menm tou ki pral di kòman fè se jodi a w deside al fè sa nan bank lan. Mezanmi, se prank n ap prank PDG a, dakò? E pa anyen k serye. PDG a panse se yon bagay reyèl, se prank n ap prank li, ok? Pa gen pwoblèm. Se pou di pou ki rezon fò pa ka alè. Se sa m bezwen. Pa di m pa alè? Non, ou pa alè. Ou pa alè. Ou te gen randevou a 8 è avè m mwen. A kilè m vin la? A kilè m vin la? Randevou a pa t randevou a te la. Randevou a e la. Bon, m prèske vin nan kwè ke sa 9 è. Si n ap pale de lè, si n ap pale de lè, tande. Si n ap pale de lè, tande, n ap pale de lè. Si kòdonatris la pale de lè, tande, si kòdonatris la pale de lè, m rive la a 9 è. Tande, lè m rive la, m panse menm ou menm ou potko prèt pou w vin la tou. Paske, bon, se sa apèl la te di. Lè yo rele w, ou di swa w ap aranje pou w ka vini. Kiyès ki te rele? Tande. Patrick la, talè. Sou ki telefòn? Bon, m pa konnen. Mwen te rele, mwen menm. Bon, Patrick la, depi lè m vini, m jwenn sèlman 2 moun la, m jwenn Patrick avèk madanm li chita lòt bò a la. Epi mwen menm, kòm mwen m potko gen moun, m ale byen rapid, m ka jere sa m gen pou m jere a. So, lè a li boule. Men lè ke nou moutre ke m pa janm a lè, kòmsi. PDG, depi w di moun nan 8 è, ou konnen w ap vin a 8 è, ou gen valiz la pou fè, w ap vini ou fè valiz la. Se sa k, e rezon sa k fè m te pran tout materyèl yo, m di w m ap rechaje yo pou ou. M gentan konnen yo nan men m. Mande Louise depi a kilè m leve kòmandan. M ap tann on sèl kout siy. M gentan konnen y ap sot dezyèm pla. Mwen menm mwen la m ap tann yo di m men yo sou plas la, m ap annik pran moto m vin jwenn yo. Men poko. M leve m gentan fin fè tout travay yo pa janm rele m. Mona, Mona. Men sa k ap fèt? PDG ap prezante yon eskiz piblik. Non, ban m di nou yon bagay. PDG ap prezante yon eskiz piblik. Se eksprè PDG fè paske l wè nou toujou ap aksepte a eskiz li yo. Ban m di nou yon bagay, avan nou pale, mwen m konnen PDG di m. Tande, tande. Fabiola ap di konsa, kote mwen PDG a te pale avè m afè al nan bank la. E pa sa w te di m ou pral regle a? Sa vle di gen. Poukisa l te konnen l ta pral nan bank? Poukisa l te konnen l ta pral nan bank li pa t ka di nou vin aprè midi li menm nan lè sa l t ap gentan fè tout tan l al nan bank lan? Poukisa l pa t ka di nou l ap vin nan aprè midi nan lè n te vini yè a la? Mwen menm m poko manje m t ap gentan fè manje lakay mwen. Ou vin mete m kanpe ou gentan konnen w pral nan bank lan e pa ou menm sèlman k nan bank lan. Ou pa ka annik rive pou antre w fè sa w pral fè a. Ki diskisyon sa n ap fè la pa gen sans. E vre, li gentan pa gen sans pou ou Lovely, mwen menm li gen sans pou mwen paske se kounye a w parèt ou menm. Wouyy Fabiola, jan w ap pale la, jan w ap pale la w ale. E randevou 8 è. Ou moute twòp. Poukisa nou pa, poukisa nou pa chache ou pa ka pale. Ou pa konn pale. Ah Mona rete tande. E nou pran tan nou. Non e vre wi, e nou pran tan nou. Pale blablabla, si n ap ba yon randevou pou demen. Si n ap ba w randevou pou demen, bay li nou fini. Ou pa bezwen vin blablabla Ah, sa vle di chak jou randevou demen, randevou demen fini, pa gen anyen k ap fèt. Randevou demen fini la jodi anyen pa fèt, demen se pa anyen pa fèt. M konn moun yo la k ap bagay, mwen m al regle afè mwen. Ok, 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 ban m di yon bagay, ban m di yon bagay. So, ou gentan konnen. On dènye mo. Ou gentan konnen PDG a. Jennonm nan gon. Fabiola vini, medam vini. Nou tout gentan fè deplasman nou la. Wi. Nou n ap reziye nou, tan nou te gentan fin pèdi an, n ap fè sa n ap fè a, nou fini. Aba ti fi a. Ok, ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Kòm nou gentan la deja, e nou gentan sibi sa ke nou sibi. Ban m di nou yon bagay, wè, ou anpil fwa, gen de seri de bagay yon moun konn deside fè. Li mete l nan pwoblèm an swa. E ou konn ki kesyon m te atann? Poukisa e jodi a m al nan bank lan? Kisa k te enpòtan konsa? Kisa k te ijan konsa? Pandan lè w ap pale, m pito pale, ban m fè ti pale. Ou granmoun w al labank lè w vle, sèlman fòk ou konnen lè w gen moun k ap fonksyone avè w, fò w respekte moun nan. Tout moun ki la granmoun. Mwen menm mwen la m tèlman granmoun kò m fè m mal. Ok. PDG. Tout bagay fini depi depi. Mwen te ka pa bo wi. Mwen te ka pa bo wi. M gen 31 an, m te ka papa w. Fò w gen respè. Oh, 31 an m gen, ki laj ou gen? Bebe la, 34 an l gen. Konbyen ou te, si m te fòme a 10 an, m te ka papa w. Si m fòme a 10 an, m fòme a 11 an, m te ka papa w, ou gen 20 an. M te kòmanse pale bon tou prè. Pale, pale, pale. Wè anpil fwa, wi. Gen de seri de bagay ou fè, ou menm li mete w nan pwoblèm an swa. Hey, Kesha! Konn kòman ke moun nou ye. Black! Sa pou nou fè a, te gon minmon nou sot nou te fè. Men si toutfwa ke moun nan pa mande m eksplikasyon, jis mwen te gen yon desizyon ki brèf, peu importe jan sa deranje m. Men mwen renmen respè ba w, respè. Ou konprann? Men nou ret la. Ti pitit la ki pale. Ey, ti pitit. Pa rete w. T'aimes pas quoi? Ce truc-là. Ce truc, c'est un prank. On appelle ça prank. YouTube aime ça, j'aime bien. Medam, medam. Ou genlè fache PDG? Wè, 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 m bon wè si PDG a fache. Si PDG a fache, lè m. PDG genlè fache. Sa pou mank respè, PDG pa gen respè pou nou. Si PDG a fache, pou sa l pa gen respè pou nou. M pa kwè PDG a fache. Li pa pou li fache la. Sa pou l Genlè fache PDG. Oh mon Dieu. PDG. Se vre ke nou vini, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen manajè, Je dois à tout prix trouver la force de parler. Epi mwen yè kòman.